Bonswa tout zanmi m yo. Ankò yon lòt fwa, se yon plezi pou m prezante nou ti videyo sa. E ti videyo sa, m ap lage l pou nou sou pasaj Ariel Henry, prezime asasen prezidan repiblik la nan Gonayiv. Men, tout bri k t ap kouri anvan premye janvye te fè m santi ke jiskensi ann Ayiti gen moun toujou. Men apre premye janvye, m gen dwa di w, m poko wè anyen. Sa m te panse a, se pa sa. Moun Gonayiv m te konnen an, se kòmsi se pa yo menm sa. Kòman pou Ariel Henry rive antre Gonayiv, li pase Senmak li antre Gonayiv, epi pou misye sòti san oken pwoblèm? Ariel soti antre san pwoblèm, li soti san pwoblèm. Alò gen moun k ap di, oh, Ariel manke bwè dlo bouch, manti, Ariel pa t ap gen anyen. Ariel pa t ap gen anyen. Sa k fèt la, se menm jan avèk lè loraj ap gwonde. Pase se anlè nèg t ap tire. Se kèk ti nèg ki tire atè. M pral ba w tout moun ki te ame nan Gonayiv t ap tire. Pou plizoumwen mèt se nan sekirite Ariel yo fò de ta tonbe. Nan gwoup moun ki t ap mete l nan mitan kouri avè l yo, fòk de ta pran bal. Lè yo se yon jwèt yo t ap fè, se presyon n t ap bay. M regrèt sa. Pase mwen menm m t ap tann jou sa a. M t ap tann jou sa a. Se yon jou sanglant. Men moun ki ta pou mouri Ariel avèk kolonn moun ki te avè l yo. Blese yon polisye. Tiye yon polisye. Sa l itil non? Poutan moun ki kenbe nou nan sa nou ye yo, yo kouri, yo sòti, yo moute machin yo, wi, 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 y ale, anyen pa pase yo. Epi yon ti polisye ki sot nan mitan nou, li menm ki pran bal, li k mouri. Hum? M kwè ke si n ap chache yon fran tirè nan Gonayiv n ap jwenn yon fran tirè. Poukisa nèg yo pa t mete kò yo anbiskad? Moun ki fè l la, ti foul k ap antre avè Ariel la, yo boo! Nou mèt pa t gen 2 grenn, nou mèt se yon sèl la n te lage pou youn te mouri. E l t ap pi bon toujou se Ariel. Ou konn sa k fè m di sa? E pa pou kriyèlte non. M di l paske se yon patriyòt m ye. M gen santiman. Kòman pou yon premye minis ki enkli nan asasinay yon prezidan an fonksyon pou nou aksepte l antre nan Site Lendepandans pou l al kanpe sou lotèl de la patri. Pou l al kanpe sou lotèl de la patri, pou l rale fèy li anba vès li, pou l mete sou biwo l, pou l ta pral fè diskou. Ou konn kisa sa vle di? Yon moun yo akize kòm prezime asasen al kanpe sou lotèl de la patri pou l pral fè yon diskou. Premyèman, li krache, li pipi sou Desalin, Henri Christophe, Alexandre Pétion, Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, Kapwa Lamò, elatriye. M pa di nou li pipi sou Jovenel non dja se li k tye Jovenel tout moun konnen Ariel Henry nan tiye Jovenel se sak fè m pa mete non Jovenel. Kòman pou nou aksepte site lendepandans se pou endepandans nou zansèt nou te annik leve yo di bon nou endepandan endepandans sanglant. Zansèt nou te mache sou san. E yo te menm di, pou yo redije ak endepandans sa a, fòk yo gen po on blan pou pachemen. Fòk yo gen san on blan pou lank. E yn bariyonèt pou plim. Ou konn ki sa vle di? Fòk ou patriyòt wi pou konprann e pou viv avèk pawòl selèb sa a nan kran ou. E jounen jodi a pou gade yon moun ki tiye yon prezidan kanpe sou lotèl de la patri l ap fè diskou. Misye pa t gentan fè diskou a m wè l pa anyen non. Li antre fasil, li soti fasil. Menm yon tou bal pa al nan machin li. Pa gen nan machin li. Menm si machin li te blende, li pa t pran, li pa t pran. Men fò machin misye te gen yon tou bal ladan l pou plizoumwen. Pou nou te demontre, pou nou te demontre vrèman nou se yon pèp ki gen santiman. E pou n onore memwa zansèt nou yo, nou te dwe fè aksyon sa a. Pase mwen menm, etanke nèg Latibonit, m gen dwa di moun Gonayiv, moun Senmak, sispann kraze ze nan vant nou. Pa gen anyen serye n ap regle vre. Depi w wè Ariel ka antre tou fasil e l soti tou fasil konsa. Paske avantaj nou genyen, Ariel t ap antre, depi nou te bloke l, nou te bloke l nèt. Lapolis pa gen elikoptè pou ta di y ap vin pran misye. Sa vle di nou t ap fèmen Gonayiv, misye andedan, li pa ka fè anwo, li pa ka fè anba. Li pa ka fè avan, li pa ka fè aryè. Epi kout bal demarye. Pou n, pou n gade, pou n te relibere peyi a ankò. Epi nou t ap fè sa tou fasil. Tou fasil. Annik chèche yon vye kontenè. Valè vye machin m konnen k abandone ann Ayiti. Ki te fin antre. Nou vini la nan antre savann dezole. Nou mete yon vye kontenè kouche antravè nan wout la epi etire kawotchou dekwa pou yo pa ka pouse l. Epi devan kontenè sa yo, mete yon 150 kawotchou. N ale ankò, lè w fin kite yo poto, ou pran wout pou al Pasrèn. Mete yon vye kontenè ankò fè menm jan an, mete yon 150 kawotchou epi met dife. Bal ap chante nan vil la. Tout nèg sa t ap kouri mete l nan mitan an pou te di m kote yo t ap fè. Nou jwenn opòtinite sa a. Paske m konn tande granmoun mwen ap di, ou mèt tande tout peyi Dayiti cho, men tout tan Gonayiv a Senmak pa leve, poko gen anyen k ap fèt. Men nou te pou fè sa. Nou te pou fè sa yè a. Nou te pou fè l. Depi nou fèmen misye, nou fèmen l nan tou de pwent yo, li pa gen anyen pou l fè. Se.